Bonjou, bonswa, mwen espere ke w anfòm. Se Judex ki rantre lakay ou, jodi a pou m fè yon ti pale ou de idantite. M ap mande w yon ti tan pou w kapab tande kisa m pral di w de idantite. Si nou al gade nan plizyè diksyonè, n ap jwenn plizyè definisyon de idantite. Men idantite, an rezime, se tout karaktè oubyen karakteristik ke yon moun genyen ki fè ke li sanble ak oubyen li diferan de yon lòt moun. Donk, ansanm de karakteristik sa yo, se idantite moun nan. Tankou pa egzanp, yon moun ki genyen 28 an menm jan ansanm avèk mwen, se karakteristik sa fè ke mwen sanble avèk moun sa. Menm si yon moun ta gen 28 an menm jan avèk mwen, li se yon fi, mwen, mwen se yon gason, oubyen li nwa, mwen menm mwen, li klè, mwen, mwen nwa. Donk, karaktè sa oubyen karakteristik sa fè ke nou diferan. Donk, tout sa yo fè pati de idantite nou. Donk, idantite a gen karaktè ki fè nou sanble, gen karaktè ki fè nou diferan. Se sa k fè ou kapab wè lè yon moun ap fè kat didantite l, gen de bagay ke yo mete, se de karaktè, pa egzanp, laj li, alò, dat de nesans li, non l, eksetera. Pou yo kapab asire yo ke de moun pa gen menm idantite, yo ale pi lwen, yo bay chak moun yon nimewo. Donk, matematikman palan, piske chak moun ap gen yon nimewo didantite, w ap wè ke p ap janm gen de moun ki gen idantite. Pa egzanp, p ap janm gen yon moun ki rele GDX, menm jan avèk mwen, ki genyen 28 an menm jan avèk mwen, ki koulè m, epi ki gen menm nimewo. Li ka gen 3 premye yo, men nimewo a pral fè ke mwen diferan de moun sa. Donk, sa vle di ke chak moun genyen yon idantite. Mwen menm, mwen pral wè idantite a nan yon kad ki pi pwofon. Donk, selon mwen menm, genyen de tip idantite. Gen idantite aparan, gen idantite pwofon, oubyen nou kapab rele idantite reyèl. Donk, idantite aparan lan, se idantite ke yon moun genyen anba yon enfliyans oubyen yon enpozisyon. Mwen se yon moun ki renmen pale avèk anpil egzanp. Donk, tout sa m pral eksplike la yo, m ap eksplike l avèk egzanp. Pran yon idantite aparan pou n kapab konprann. Lè m te pi piti, m te nan klas primè, m te gen yon kouzen m ke m te gen anpil konsiderasyon pou li. Epi, li te di nou, li te di m ke koulè prefere l se jòn. Akoz ke mwen gen anpil konsiderasyon pou li, mwen vin konvenk tèt mwen ke se jòn ke m renmen kòm koulè prefere m. Jis paske mwen konsidere l oubyen li enfliyanse m, m vin konprann ke jòn se koulè prefere m. Pou m pran yon egzanp sou yon enpozisyon, m sonje lè m te adolesan, m te renmen avèk yon demwazèl, epi m te di l ke m ta renmen gen yon fi ki sanble avèk manman m, ki menm jan avèk manman m. Donk, sa vin fè ke li konnen manman m se madan pastè, donk, manman m se yon moun ki trè senp, ki p ap mete zanno, ki p ap mete bijou, ki p ap makiye, ki p ap mete alonj, kèlkeswa tip de fo cheve a. Epi mwen di l ke m bezwen yon fi ki senp konsa tou. Bon, mwen menm mwen vin genyen, pou mwen menm mwen panse se moun sa yo ke m renmen, paske mwen anba yon enpozisyon. Paran m enpoze m ke legliz yo se sa li mande. Donk sa vin fè ke mwen menm mwen met nan tèt mwen ke mwen renmen fi ki senp, ki pa met okenn anyen ki fo lakay li. Donk, anba yon enfliyans, mwen te kwè ke jòn se te koulè prefere m. Anba yon enpozisyon, mwen te kwè ke yon fi ki senp, ki pa mete zanno, ki pa mete okenn bijou, anyen ki fo, donk se te prefere m. Donk, sa se te idantite aparan mwen. Mentnan, idantite reyèl la, idantite pwofon nan, se idantite ke moun nan genyen lòske li pa anba ni enfliyans, ni enpozisyon. Donk, lè sa, moun nan montre w vrè idantite l. Donk, pou de egzanp m sot pran talè yo, lè m vin pi gran, m vin konprann ke, an reyalite, jòn pa koulè ke m prefere. Se blan avèk nwa ke m renmen. Paske blan, m renmen blan, paske blan li klè, li transparan, li pa kache anyen, tout bagay parèt aklè ladan l. E nwa, m renmen l pou kontrè la. E menm jan an tou, aprè ke m vin separe avèk demwazèl la, m vin rann kont ke sa pa deranje m ke yon fi mete valè zanno ke l vle, li mete bijou ke l vle nan zòrèy, sou li, nenpòt ki alonj, se pa sa ki enterese m, se pwofondè moun nan ke m renmen, se sa ki ap pase anndan l. Donk, se sa, la m vin jwenn idantite reyèl mwen, idantite pwofond mwen, olye ke m te rete sou idantite aparant lan. Donk, se jis pou m di nou ke souvan sa konn rive ke idantite ke ou panse ke ou genyen an, se pa vre li menm, se yon enpozisyon ki fè w genyen l, oubyen yon bagay kanmenm ki enfliyanse w ki fè w genyen l. Donk, mwen menm mwen te panse an reyalite sa m te gen lakay mwen yo se te sa. Men pi devan m vin wè ke vrè idantite m, m pa t ko genyen l vre. Donk, jodi a, konbyen nan nou ki ap viv avèk yon idantite ke se pa li nou genyen? Konbyen nan nou ki oblije ap viv yon bagay ke se pa li menm nou te swete, e pa li menm nou santi nou byen ladan l, men nou oblije fè l paske byen swa fanmi nou, nou leve nan fanmi pwotestant, oubyen nou leve nan tèl edikasyon ke yo ban nou, oubyen sosyete a di nou se konsa pou nou aji, ki fè ke nou kwè ke se nan tèt nou, se konsa ke nou ta dwe ye, e poutan, o fon de nou, se pa sa. Se yon lòt moun ke nou ye. Donk, jodi a, mwen vle envite w sèlman eseye panse avèk tèt ou pou konnen èske kote w ye a se vrè idantite w. Èske fwa sa ke w di w genyen an, se ou genyen l vre oubyen se paske yo enpoze w li? Èske moun sa ke w vle fè tèt ou sanble a, èske sa w ap aprann nan, se li w te vle aprann? Èske sa w renmen, sa ou kwè ke w renmen, èske se yo vre? Donk, se refleksyon sa m te pote pou ou jodi a. Idantifye vrè idantite w, epi w ap vrèman konnen kiyès ou ye. Mèsi. Si ou renmen sa nou sot fè a la, ou kapab ban nou yon like e abòne ansanm avèk nou pou w kapab jwenn lòt videyo. Menm jan an tou, si gen bagay ke w ka pwopoze oubyen egzanp ou kapab pran lòt bagay ke w te ka ajoute sou sa nou di a yo, espas kòmantè a e pou ou ye, ajoute pou n kapab fòme sosyete a, pou n kapab pataje eksperyans nou ansanm.